Manman, kot papa m? Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa depan de lè n ap gade videyo sa. Kòm nou deja wè, mwen menm e Britney tounen back ak yon lòt videyo pou ou, pou ou e pou ou. Abòne. Pa bliye abòne ak chanèl la, pataje, like li, voye l bay yon fanmi w, yon zanmi w. Videyo jodi a, mwen avèk Youzny vin di nou Sorry. Eskize paske nou gen anpil tan nou pa lage videyo, nou gen moun k ap ekri nou, k ap mande nou videyo, o yo pa wè nou, yo anvi wè nou. Kounye a mwen ak Youzny jije byen nesesè jodi a pou nou fè yon videyo pou nou mande nou eskiz, n ap tounen ankò menm jan. Konnen, pa t vrèman gen tan pou mwen avèk Youzny, m travay yon lè, Youzny travay yon lè. M panse menm si Youzny pa la kounye a, mwen ap lage videyo, mwen ap fè videyo, e menm si m pa la tou m ap fè Youzny fè videyo, n ap toujou gen videyo pou nou lage, pou pale avèk manman pitit lan. Mezanmi, fè pitit sa Twò bonè. Twò bonè! Pou manman avèk pitit, menm si nou pa wè manman, n ap wè pitit kanmenm. Epi tou gen anpil moun k ap di konsa ke Youzny pa sanble a pitit mwen, ke a ki laj m te fè Youzny. Gen moun ki te ret nan zòn lakay mwen k ap di konsa, oh, pa t konn kilè m te gen Youzny, blablabla. M genyen pou m esplike nou kòman bagay Youzny an te ye. Kòman lè m te ansent, sa m te fè, kòman sa te ye. Gad gridan Youzny. M gen m esplike nou, m gen m vin avèk yon videyo konsa. M panse m pa konnen kilè n ap fè sa. Depi m gen tan, m ap fè l pou nou, pou m esplike nou. Manman, kot papa m? M gen lè m ap fè videyo, m ap esplike tout sa yo, kòman sa te pase, kòman sa te ye, kisa k fè w pa konn papa w, kisa sesi, kisa sela. Gen ti moun depi wè yo pa konn papa yo, yo toujou ap cho nan kò manman yo pou yo konn papa yo. Youzny pa janm cho nan kò m pou m montre l papa l. Paske tout sa l bezwen m ba li l, m ba l afeksyon, m ba l atansyon, m konble l de tout bagay. Li konnen m gen mennaj, li konnen m pral plimen ak mennaj. M konn tout bagay nèt, jou l fè, jou l pa fè. Nou tankou de zanmi. Ok? Se manman a pitit sa. Si w gon timoun ou pa alèz avè l. Chache alèz avèk pitit ou pou ka konn tout sa l ap fè. Si yon nonm ap pale avèk li, l pa janm konnen se pitit mwen, l ap di, oh! Pitit li, l ap di l gwosè koze sa yo, y ap pale gwosè pawòl sa yo. Nou tèlman alèz. Nou pale tout bagay ansanm. M gen m fè videyo pou m di nou kòman bagay sa ye, kòman l ye, kòman l pa ye. Epi m ap tou ba nou yon ti konsèy tou. Pou paran ayisyen yo ki pa alèz avèk pitit yo. Gen anpil moun ki pran timoun nan, e si m o timoun ou ye blablabla. Timoun ou ye. Non, fò alèz ak pitit ou. Gon laj k ap rive, fò esplike timoun nan kisa k te pase, e kisa, si w al nan ti gason, kisa k ap rive w tou. Ou pa ka di, ou pa ka di. Gen paran ayisyen tou, menm kòman yo ye, yo pa vle w renmen, yo jis di w pa vle w renmen, yo pa di w ki danje renmen gen ladan. Yo jis di konsa, oh, ou pa sipoze renmen, ou pa sipoze renmen, ou pa sipoze dis, ou pa sipoze dat. Ou sipoze zanmi timoun nan. E joure y ap joure w tou. Y ap joure w. Fò w di timoun nan ke renmen bon, renmen dous. Bagay la, oh, se serye, m pa konn di w sa. Bagay la bon, men ki danje li gen ladan, men ki danje li pa gen ladan. Men sa k ap bon. Yo jis di w, oh, renmen pa bon, blablabla. Lè w fini timoun nan renmen pa bon. Moun pa dwe renmen, lè y al goute l wè bagay la bon. L ap di m se manti w ba li. Fò w di l tout bagay yo nèt, ki poukisa w pa vle l renmen, poukisa l dwe renmen, men kijan pou l jere mennaj li, men kijan pou l pa dwe jere mennaj li. Lè sa l ap pi bon pou timoun nan. Paske gen yon laj timoun nan rive, fò l fè bagay. Wi. Ya! E w ap gade m? Fò l fè l! Li gen pou l fè l. Jan w grangou manje a, e konsa timoun nan ye tou. Jan kò w bezwen nan, e konsa gen yon laj timoun nan rive, kò l bezwen. Se pale pou w pale avè l, pou w di l kijan pou l fè l, kijan pou l pa fè l. Paske lè w fè l, li bon. Gan, mwen menm, lè m te timoun, yo toujou ap di yo pi gran renmen, pi a m renmen. M renmen! Sa k gen? M renmen! Ou pa di m poukisa m pa renmen, poukisa m renmen. Y ap joure w tout jounen. Yo konn yon ti gason ap koze avè w, y ap ba w baton. Men, lè timoun nan renmen avèk yon ti gason, nou sipoze. Ban m di w, pandansetan, gen yon ti gason yo te di ke m te renmen avè l. M pa renmen avè l, m ap pran kou pou li, wi. Yo di ke m renmen avè l. Paran m ap ban m kou pou ti gason, m renmen a ti gason. Mwen m gwo, m gwo egare, m a di ti gason konsa, oh m p ap pale avè w ankò, paske paran m ap ban m kou pou yo di konsa o m renmen avè w. Vakabon di konsa, men cheri, n ap tou renmen. N ap tou renmen. Wouyy! E sa fè, tankou lè moun ap ba nou manti de pitit nou, fò nou chache konnen pitit nou, fò nou pale avèk timoun yo, paske, wi, fò nou zanmi timoun yo. Sa fè mwen, zanmi timoun nan, like, wi, sa fè mwen zanmi Youzny, paran m konn pran manti nan men moun, bagay yo pa verite, paran m konn di m bagay ki yo pa verite, epi lè m ap ba yo verite a, yo pa vle kwè l, yo vle sa yo vle. E sa fè fò nou alèz ak timoun nou, fò nou, espesyalman jèn fi yo, fò nou alèz avèk yo. Alèz lan konte, jan nou wè m alèz a Youzny an. Bon, manmi cheri. Fò nou alèz avèk timoun nan, fò nou esplike l. Pafwa, lè w esplike timoun nan sa ou te pase, timoun nan konn pran l pou yon jouman, paske lè timoun nan gen dwa di konsa, o se kote w m te pran, se sesi, se sela. Gen de bagay ou pa sipoze esplike timoun nan. Men ou sipoze esplike timoun nan reyalite lavi a. Paran ayisyen pa renmen esplike pitit yo sa ki gen nan fi avèk gason. Yo jis pa vle w renmen. Men yo pa janm di w kisa ki gen, ki danje, kisa ki bon, kisa ki pa bon. Mwen pitit mwen, m esplike l tout bagay. M pa di w ki danje ki gen ladan. Danje ki gen. Premyèman, e pa yon sèl non. Ansent avan lè, epi lè w vin yon ti gason ki ap ba w pwoblèm. Lè w ap renmen, ou dwe chwazi moun w ap renmen. Ou pa renmen avèk nenpòt moun. Gen de moun ou renmen avè l, se pwoblèm li pral ba w, epi w gentan fin renmen. Bon, ou gen dwa renmen moun nan, moun nan pa renmen w. Exactement. Lè w fin moun nan, moun nan fin fè w renmen l ke li menm li pa renmen w, lè sa w menm w ap soufri. Epi moun nan ap kontinye wout li, epi ou menm w ap di, oh, e mennaj mwen, e sesi, e sela. Ok, gen moun k ap mande m a ki laj m fè Youzny. Fò m fè yon videyo de sa kanmenm pou m esplike nou sa. M ap fè je m chèch. M esplike nou kijan sa te ye, kijan sa pa te ye. Oh, gen moun k ap poze m kesyon sa tout nan travay mwen. Oh, Youzny se pitit ou a ki laj ou fè l? A ki laj m fè Youzny? Si nou vle konnen a ki laj m fè Youzny, ekri nan kòmantè a, di m a ki laj m fè l epi m ap reponn nou nan yon videyo. Nou tou ba yon ti konsèy, men e pa pou sa nou te vini. Nou te jis vini pou nou te eskize nou pou dat nou pa gen anpil moun k ap di yo pa wè nou, nou lage yo. Men fè nou fè chanèl la pi grandi. Se kòmsi nou pa t ap gen okenn. Tankou mwen chanèl la manke grandi. Se sa k fè nou plis tankou dekouraje oubyen parese pou nou lage videyo. Fò n fè kè nou kontan. Kite kòmantè epi abòne, fè moun abòne. M gen moun ki konn fè nenpòt 3, 4 moun abòne. Toujou fè moun abòne avèk chanèl la. Se konsa, gen moun tou ki ekri m nan inbox mwen ki di m konsa kisa m fè ki bon, kisa m fè ki pa bon. Ok, pa bliye kite yon kòmantè. Kòmantè yo se yo m vrèman apresye. Kite yon like tou lè nou fin gade videyo yo. Se te manman avèk pitit. Bye! N ap wè nan yon lòt. W ap pale, w ap di anyen pitit mwen? Non. Lè yo di moun yo dezole paske nou potko lage videyo a tou. M panse ke n ap jwenn videyo pi souvan e nou p ap soufri de absans nou ankò. Like, nou tounen back paske n ap jwenn videyo a. Nou p ap jwenn videyo kòmsi swivi swivi, men nou p ap rete san nou pa lage menm yon videyo. Menm ke nou pa wè m, men n ap wè Moulèn. Menm ke nou pa wè Moulèn, n ap wè m. Ok? Bye!